Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye fanatik yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Maten an m leve la pou m al mennen piti a lekòl la, men misye devan. Pandan m sot nan lari a la, m wè deyò a, konprann? Deyò a blanch! La mwen, m sezi, m wè bò isi fè frèt tou. M sezi, m panse se chalè m a linèt m ap pran. Men sa m vin konstate, wè pyebwa, pyebwa jwe yon gwo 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 tonton wòl nan yon peyi. Egal la, yon moun ki pa konn sa, jodi a m fè w konn sa. Wè pyebwa, pyebwa se youn nan bagay ki trè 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 enpòtan. Biggie! Yeah, yeah, ok. Pyebwa se yon bagay ki enpòtan. Pa gen yon peyi ki bon ki pa fè frèt. Pa okipe okenn moun. Menm si w tande moun nan ap di w, ah wi, e tèl peyi pa fè frèt, pa okipe w. Fè kalkil la pou w wè. Fè kalkil la pou w wè tout peyi ou tande y ap di w se gran peyi, bon peyi. Gade pou w wè si yo pa fè frèt. Ou wè anba, ou wè anba, gen anba blanch. Konprann? Egal la nou menm, rebwazman ap bon anpil, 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 anpil pou peyi pa nou. Konprann, pa gon peyi ki bon ki pa fè frèt. Egal, se zanmi nou Ben ki te pote ti pawòl sa pou nou. Pa gon peyi ki bon ki pa fè frèt. Wè? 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 Peyi a blanch, blanch, blanch kou kouto. Enben oke, rebwazman ap bon anpil, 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 anpil pou peyi nou.